team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Francita. Avan w antre nan videyo a, pa bliye pataje, like e kite yon kòmantè. M ap vini. Fame Studio. It's magic, baby. Mezanmi, tande ak wè se de. Ou ka di ti dam sa li tripòt anpil, sa l ap di konsa, se pa vre. Se sa k fè m vin avèk ti bout videyo sa, kote la chanteuse, l'actrice Blondedy Ferdinand deside yè montre bil kay milyon li genyen li achte. An koulis, anpil moun te di konsa ke kay sa, se paske Shell Sankan ki te youn nan ansyen sòlda Blondedy Ferdinand yo leve nan kò l, epi Shell Sankan ap di Blondedy Ferdinand se lwe li lwe kay sa. M pral kite nou gade ti bout videyo a, apre sa m ap retounen pou mwen vini detaye le zen pou nou an peti A jiskan peti Z. Kèk mwa de sla, Florence te anonse, bon, fanatik Florence yo plis krèm ki anba vant Florence yo, te anonse ke Florence achte yon kay, pa menm yon kay, yon mansyon, ou konnen mansyon pa, hehehey, ki te vo des millions de dollars. Anpil moun te di se pa vre, jiskaske anpil moun te kòmanse kwè lè swadizan moun ki te vann kay la ba Florence lan te fè yon pòs e pou li te di la famille Duré mèsi. Dans le coulisses, yè Blondedy Ferdinand, jan mwen te di nou nan debi videyo a, lage yon videyo kote l ap montre fanatik li richès li, l ap montre fanatik li pwogrè li fè. Anpil moun fè konprann kay sa Blondedy Ferdinand achte a, li bò kay Florence la. Hey! Mezanmi, ou wè mwen fenk antre Tizini, m pa ko kale, men kou, kou kòd mwen kòmanse lage, fò m al konn zen yo nan bon ti mamit, fò m al frite nan zòn sa yo, si yo pa rezidansyèl pou m konnen èske kay Blondedy Ferdinand fenk achte a vre, li pre avèk nouvo kay Florence la. Anpil moun tou nan kòmantè yo, nou ka toujou al sou paj Blondedy Ferdinand pou nou wè, di konsa ke Blondedy Ferdinand lè l ap montre sa l genyen, li pwouve l, li antre anndan l, li kouche sou kabann, li fè tout bagay ke Florence li menm pa fè. Florence jis montre yon foto epi l di w se kay. Florence jis fè yon foto anndan yon kay epi l di w se kay li. Mes amours, c'est la même chose. E kit moun nan anndan an, li fè videyo nan chanm nan, li woule sou kabann, li woule atè, oubyen kit li fè yon foto pou l montre w se kay, sa sèlman pa ka jistifye ke wi, se kay moun nan. Poukwa? Paske m ka annik gen lajan nan men m la, m lwe yon m ale, m lwe yon kay pou yon semèn, m lwe yon kay pou yon mwa, m lwe yon kay pou 4 jou, epi pandan m lwe l lan, m fè sa m vle ladan l, depi m pa kraze l. M ka fè videyo m anndan l, m ka fè tout sa m vle anndan l. Se de menm tou, m ka prete yon kote, m jis fè yon foto. Sa vle di, se sou sa yo n ap baze pou nou fè diferans ant sa ki vrè Florence montre ak sa ki vrè Blondedy montre, nou mal pati. Epi gen moun tou ki di ke Blondedy e arivis la fè, kay pa pou li. Rayi chen an di l dan blan. Ann aprann apresye chak ti grenn efò yon moun fè. Ann aprann, menm si w pa renmen moun nan, ou bat bravo pou li, a li fè efò sa. N ap swiv Blondedy Ferdinand de lwen, nou wè se yon moun, e pa, m ap pale sa pou zenyèz ki fenk vin sou nan zen. Ok, zenyèz ansyen yo konnen, te gen yon epòk Blondedy Ferdinand sou rezo sosyo, li te jis gen non an, men an tèm lajan, an tèm de byen pase, ce n'était pas le cas. Nou tout konn sa, ok? Blondedy Ferdinand te konn vann cheve pou moun, fè pwomosyon pou moun, jiskaske li vin kontre avèk Florence, amitye sa kraze, men pou chak medam yo, amitye a kite yon bagay ki benefis, ki benefik, padon. li kite bò kot pa Florence plis popilarite, epi li kite bò Blondedy ide biznis, epi Blondedy leve tèt li, goumen, li met may, li fè ti kòb. E nou pa ka inyore, nou pa di Blondedy milyonè, nou pa rantre nan tèm pou n ap di milyonè, pou n ap di bilyon, men Blondedy gen kòb nan men l, Blondedy gen mwayen nan men l pou l viv alèz, e menm lè li pa ta li ta deside di li p ap travay ankò, li p ap fè anyen ankò, li gen mwayen pou l viv jiskaske l mouri e l gen mwayen tou pou kite pou pitit li. Nan tèm sa tou, li ni pou Florence. Ok? Donk, nou wè mond la ap kouri anpil, pa, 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 pa. Atis yo menm lè yo ban nou zen tou, yo ban nou pakèt bagay ke nou pa enkilke, ki se biznis. Wè Blondedy toujou sou bay biznis li, Florence toujou bay biznis li. Ah, nou pa pran sa. Sa vle di de medam sa yo, yo tou lè de m panse, yo fè siksè pa yo nan fason pa yo, yo fè siksè pa yo pou yo menm ak fanmi yo, fanatik yo nou ka, nou se tankou de figiran, nou jis rete la, bravo nou kontan pou yo, men nou pa benefisye anyen nan sa. Ok, nou pa benefisye anyen nan sa. E sa fè, lè Blondedy fè yon bagay oubyen lè Florence fè yon bagay, m jis vini, m chofe, paske mwen nou konnen m renmen sa, j'aime ça. M chofe, men pa plis, anyen pa pèsonèl. Gen anpil moun konn ap ekri m an prive, Dede poukisa w pa renmen Blondedy? Dede poukisa ou sesi? Ou Dede poukisa ou sela? Dede poukisa ou pa pale de Florence ankò? Mes amours, de medam sa yo ap fè lajan mwen menm tou. Lè fò mwen fokis sou vi m tou pou m brase. Se vre, lè m fè videyo, m brase kòb mwen tou, men se pa sifi. Pou mwen, m pa jis santre vi m sou sèlman rezo sosyo, rete, fè videyo, fè lajan, non. Mwen pi lwen ke sa. Donk, se pa paske m gen yon pwoblèm pèsonèl avèk Blondedy Ferdinand, m rayi, mwen, gen lè konsa m bloke moun sa yo sou Facebook. Gen moun ki vin ekri m sou Facebook, Dede, ou konnen m apresye w, m tou bloke w, paske, e, m rele sa foli sou moun, foli fanatik. Pafwa moun nan pa menm konn egzistans ou, w ap vin fè figi di, w ap vin fè, w ap chache la petite bête pou montre moun desann ou. Ok, donk, si kay la pou Blondedy Ferdinand, bravo, li pa pou li tou, bravo, paske se lajan l ki lwe l. E Florence, si Florence pa montre anndan kay li, se paske nou wè Florence se yon moun ki vrèman rezève, menm lè bagay kay sa te soti a, nou te wè se de fanatik ki te mete l deyò, se pa te Florence reyèlman, dirèkteman, ki te vini, ki te mete, li achte yon kay 1 milyon dola, li achte yon kay 2 milyon dola. Mezanmi, je vais vous laisser là avec cette petite vidéo parce que m pa gen anpil enèji, fò m al chache lòt zen pou nou. Mèsi a ou menm ki te pran tan w pou tande m, n ap wè nan yon lòt videyo.